Bonjou, bonswa entènot, se Larry TV Show, ou menm ki tonbe sou chanèl la pou yon premye fwa. E jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo kote nou gen 2 mesye sa yo avèk nou ki pral konvenk demwazèl sa. Tisou Machann Swag. Ok, nou gen avèk mwen Tisou Machann Swag avèk Black Kesson Boy. Ok, m gen Black Kesson Boy avèk Tisou Machann Swag kote yo toule 2 pral pale pou yo kapab konvenk e Princess Belou ki se zanmi m e ki deside ke mesye yo te deside kite, donk jodi a yo deside pou yo tounen ansanm avè l. E m pa konnen kiyès nan nou k ap kòmanse. Mwen. W ap kòmanse. Ok, n ap kòmanse ansanm avèk Tisou Machann Swag. Ok, e kounye a ou ka kòmanse. Oh, se pa madanm mwen an sa? Non, se pa li. Kote cheri? M pa janm wè w. Ou konnen w manke m anpil. E vre? Men wi. Ah bon? Mezanmi, gade madanm mwen an. Kon madanm mwen an vin pi bèl. Sa w fè m konsa cheri? Anyen. Ban m di w yon ti kesyon cheri. Èske w pa chonje kijan nou te konn viv? Èske w pa chonje tout ti abitid mwen yo, ti abitid ou yo? Si w pa chonje pa m yo, mwen m chonje pa w yo. Ou konnen w manke m anpil. Tanpri bebe, m ap mande w yon chans. Ann retounen kote nou te ye. Si m te fè w yon bagay ki mal, mwen menm m ap mande w chans. Ou wè rad sa k sou mwen an? Se ou k pou lave l, pou anndan kè m blan menm jan avè l. Epi pi blan, pi blan pase sa toujou. Epi lave tankou lanèj cheri. M vle tounen ak ou bebe. M manke w anpil bbe. Sa fè m konsa bbe? Non, m pap kapab. Non cheri, repanse bagay yo. Pase m santi m pa kapab ankò. San ou menm, lavi m pa gen sans. Dakò bbe, m panse w ap konprann mwen. Alò, e byen ke w di w pap kapab, mwen menm menm m gentan remèsye w, pase m konnen w pap refize m. M se nèg ou, m se mari w, nèg dous ou an, e nèg w abitye avè l anpil la cheri. Deja m remèsye w pou konpreyansyon w. Dakò bbe? Ok, e nou gen lè a ki sanse rive tou, e fò ti avanse la. E nou gen machann swag la ki fin pale, kounye a la n ap pase avèk dezyèm moun nan e ki pral pale. E ou ka kòmanse kounye a. Se Black Kesson? Ah. Ok. E bonswa Belou. Bonswa Black. E bon, m konnen ke m fè w anpil mal, ke ou fè m mal. Men jodi a, m vle di w kijan ke ou manke m, pase m p ap ba w manti depi lè w ale a. So, m vrèman pasyone de ou anpil, pase menm lè ke m nan lari a, m jwenn anpil moun k ap mande m pou ou. So, kòman nou fè kite? Bon, m jis pa ka bay yon vrèman esplikasyon sou sa. So, m t ap jis renmen pou w ban m yon ti chans pou m rekòmanse lanmou ke m gen nan kè m pou ou. E poutan m pa vle rekòmanse non. Men m ka konprann sa. M fè w mal. M konnen, m konsyan ke m fè w anpil mal. Men, so, m jis vle ou ban m yon ti chans. Silvouplè, tounen nan bra m a. Non, m p ap tounen. Bbe, silvouplè, fè sa mwen. M ret kwè w p ap regrèt. E m vle pwomèt ou, tout sa yo k te konn pase oparavan yo, pou yo pa repwodui ankò. Koz, ou se yon moun ke m vrèman renmen e m apresye. E sa ka rive, tout sa yo ki te pase a, m t ap jis renmen pou w bliye sa yo, pou n rekòmanse. Non, m p ap janm ka bliye yo. Se vre, m konnen m fè w anpil bagay ki mal, so sikatris yo rete, men m vle pwomèt ou sa yo p ap repwodui ankò. Silvouplè, ban m yon chans pou n kontinye vi nou ansanm. Non, m p ap kapab. Pase kijan w konprann e chak fwa pou moun manmi m, pase m fè w anpil mal se vre, men e m ka konprann sa. Lòm pa yon moun ki pa fè erè. Epi tou m jis vle w padone m paske si Jezi ki Jezi te aprann padone moun e m ret kwè ou ka padone m, ban m chans la silvouplè. Non. E jis fè sa pou mwen. So, pase ou pa konnen nan ki sitiyasyon ke ou mete m jounen jodi a. Se vre, m fè w mal. Men, ann bliye tout sa ki te pase. Jan Paul yo konn di a, lo que pasó, pasó. Tounen nan bra m a ou, fè sa pou mwen. Non, Black. Bon, e m gen lè a ki sanse rive. E bon, m pa konnen, e nou menm fanatik k ap gade yo, se nou menm ki pral gen devwa pou di èske si demwazèl la ta deside chanje e mo, kiyès nan yo l ta dwe chwazi, kiyès ki te byen pale nan 2 mesye yo. Nou gen se Machann Swag avèk Black, Black Kesson. E nou menm ki t ap gade videyo a, m ap remèsye nou. Men jis avan nou koupe videyo a, m ap mande Machann Swag si pa gen lòt bagay li t ap di ankò. Bon, sa ke mwen menm m te kapab di, e se yon bèl travay. M ta swete travay la li menm li kontinye paske l ap ede chanje tou. Tout ti jèn yo. Se sa m te gen pou m te di nan show isi. Ebyen ok, mèsi Machann Swag e pou paske ou te pase nan show a. E kounye a la nou pa ka di si se ou menm k ap retounen a demwazèl la oubyen se lòt patnè a. E m pa konnen si lòt patnè a tou si l gen lòt bagay li t ap di ankò. Bon, m pa tèlman gen anyen pou m di non, men tou senpleman m ap di tout moun k ap gade show a, pataje, like epi abòne. Ok, e jan Black Kesson di a, nou menm k ap gade videyo a e ou menm ki tonbe sou chanèl la pou yon premye fwa, e jan w wè a se Lari TV Show, pa kite videyo a san w pa kite yon like, san w pa kòmante. Epi nou menm fanatik yo nou gen devwa pou nou di kiyès ki te pi byen pase.